travay e moun ki sou sa k fè mal. Talè, talè, m ap call ou back. Ou renmen lekòl la? Ok. Kisa yo aprann ou? Yo aprann nou anglè, yo aprann nou anpil bagay. Oh, se byen. Ki mo anglè w aprann? Nou aprann, yo aprann nou tout bagay, yo aprann nou sali, yo aprann nou bòn nwi. Kòman yo di bòn nwi? M pa chonje. Oh, men ou pa al aprann lekòl la? M aprann wi. Ou aprann pou bliye? Non. Kòman yo di bòn nwi? M pa chonje mwen menm. Good night. Ah, good night. Ok. Bonjou e good morning. Wi. Epi lè w di, lè moun nan di good morning. Avanse. Lè moun nan di good morning, ou di mwen byen, ou menm ou di I am fine. You? Oh, bravo! Bravo! Ou wè ke kòb mwen an pa envesti an ven, w aprann. Wi. Se byen. Konte rive sou 10 pou mwen an anglè. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Oh my God! Oh my God! Pitit mwen an aprann, hein? Ok. Ok. Se konsa. Avanse. Ranje li. Sèlman fè atansyon. Poukisa? Pou m ka byen alèz. Jodi a, m prepare manje prefere w la pou ou, pou w al lekòl. Ok, mèsi man. Ok cheri. M swete w ou fè bon travay lekòl la, tande? Ok. M pa vle pwofesè rele m nan direksyon. Sinon, manmi ap? Bat ou. Ok, bravo. Men konsa wi frè, tout bagay te trankil, tout bagay nòmal. Cheri. Oh, ebyen baz, n ap pale aprè tande Bigo. Al di papa w orevwa. Orevwa. Pinèz. Klere papa. Mèsi. Kòman w fre? Jènjan. Wi. Pa gen pwoblèm lekòl la non. Non. Pa de fè dezòd non. Fè tout devwa w. Ou tande? Pa al nan jwe. Jwèt la se lè wikenn nan kay la. Ok? Ok. Ebyen bebe, m ap pral a misye, w ap rete. Ah, m te gentan prepare m pou m al mennen l wi. Ah, pa bezwen enkyete w cheri, ban m fè sa paske m gon bagay pou m pase fè, m ap tou jere sa. Men avan tou fò mwen di w bebe, m ap tou pwofite di w mèsi. Poukisa cheri? Byen ke m konn fè l deja, men chak fwa m gade gason sa ke w ban mwen, se yon kado ki merite anpil valè, anpil onè, e ki merite yon remèsiman a chak segonn nan vi m. Ooh, nou kapab di Bondye mèsi pito, paske se li menm ki voye kado presye sa pou nou. Ou sonje valè soufri n ap soufri, valè priye m mennen al sou lamontay, e anfen, Bondye te reponn avèk priyè nou yo. Li fè n kado yon gason. Ya, e se yon pitit ki gen pitit nan pitit li. Mezanmi, bon bagay nèt. Ebyen ale non pou n pa an reta cheri. Ebyen, an ale cheri doudou. Ok. Adiós, mami. Adiós, pa. Que se porte bien, oíste? Ok, mi. Manmi Niниz, patwon nan travay sa, w a bout di fò. Menm pou yon ti ogmantasyon pou nonm nan bay. Mwen kriye san. Li pa vle bay anyen. Sa k pase cheri? Ah, nou plizyè nan kare a ap di nèg la pou nou wè si l te kapab ban yon ti ogmantasyon. Li di m talè, talè, talè. Se yon espwa, espwa, espwa. Ou pa ta di espwa fè viv vre. Men bay espwa sa a. Yon gwo danje li ye wi. Ebyen cheri, ou konnen tout moun pa menm. Ou wè gen moun, toutotan nou wè w nan mizè, se pi byen kontann sa. L ap toujou kapab jwenn ou pou travay pou ti monnen avè l. Kounye a si l al ba w ogmantasyon kounye a, e si w se yon moun ki gen jesyon, li ka panse w ka vin menm jan ansanm avè l. Se pa tout patwon ki kouri bay ouvriye yon moun k ap travay avè l ogmantasyon. Mwen menm, m konnen, cheri, bagay sa tèlman boulvèse m, tèlman ban m pwoblèm. Dat m konnen n ap pase mizè. Sa fè 5 an de sla, depi nou nan yon vye kay la, nou pa ka chanje anyen, nou pa ka fè anyen. N ap viv, bon m pa konn kòman n ap viv. Nou pa viv tankou tout moun. Men sèl sa m konnen, lè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Sèl sa m ap mande w, pa dekouraje, fokis, e mwen m ap fokis, e ti sa nou genyen, sa w genyen, m ap mete l avè ti sa m genyen pou nou viv. Men m konnen Bondye ap chanje bagay yo yon jou kanmenm. Ou pa met sa nan tèt ou cheri? M pap dekouraje non cheri. Men si enferyè sa te bay ti ogmantasyon an, omwen tout 5 an sa te gen dwa pat pase, m te gen dwa jwenn kèk detektiv prive pou ede n chache timoun nan. Men Niniz, sa m ap di w la ou gen dwa pa kwè m men pil bri dyaman m te konn ap fè yo byen manke m wi. E pa ou menm sèlman non cheri. E pa ou menm sèlman. Sa mete yon tristès. Vin mete avèk pil mizè n ap pase. Nou pa gen mwayen pou nou ofri tèt nou anyen. Nou p ap viv tankou tout moun. Antouka. Tout sa yo vin fè yon sèl. Mwen konn sa w di an, men. M pral ale cheri. Ebyen ok chouchou. Nèg la pa peye m byen deja, m pa vle al an reta, talè w tande l koupe ti sa l ap ban m nan. Lè w gen pwoblèm cheri lèt kaye kase tèt ou wi. Sa w di a se yon verite wi. Epi men sa m vle w mete nan tèt ou. Pa panse bagay yo ap rete konsa. Tande, nan fokis, pa janm dekouraje nan lavi. Ok cheri. Ok. Ban m ale non. Dakò. N a wè pita. Fè pridans cheri. Bye bye. Oh, Djaman. Oh, Djaman. Sa fè 5 an depi m a yon tristès, m avè yon dlo nan zye m. M pa ka sipòte. Oh, Djaman. Pitit mwen. Oh. Oh, Bondye. M pa konn kote l ye non. Li disparèt, wè kòman li disparèt. M pa konnen non. Papa, kote l ye a? M pa konn kote l ye non. Men ou menm, pran kontwòl li pou mwen. Paske ou se testè kè lòm. Ou wè ni nannuit, ou wè ni lajounen, ou wè tout bagay. Sèl grenn pitit gason m nan wi. Pa kapab non. Pa kapab non. Wè jan w tande bagay yo wi kòkòt. Sonje depi ki dat m di w m ap chèche travay. Malgre mesye a nan yon ti travay ki pa menm ka fè anyen. Paske nou pa ka fè anyen ditou. Li pa ka reponn a bezwen ti salè l ap touche a. Mwen menm, m te yon ti travay, m poko janm ka jwenn. Kòm m te ba w tcheke yon ti travay, mwen poko janm jwenn li. Enben ou byen, m te byen vin la, e pou sa m plis vin la tou wi. E vre? O wi. M gon moun ki bezwen moun pou travay, men e mwen l te di l bezwen, ou konnen m gen travay deja. Ok. E w te gentan di ban m tou rive kote w la, kòm m wè w tou gentan gen pwòp. M ta tou mennen w kote l. Ou serye? Wi. Tanp m ap chèche yon ti travay pitit, nan mizè m ye. Se vre, m kontan wi cheri. Enben ann tou pa arete non, m ap tou mennen w, ann tou ale kounya la. M ka ale jan m ye a la, tou dekòlte? M ka wè w, paske li pa ko di m, li jis di m se lè m lakay wi, m rete konsa men. E pa m pa kwè w ap tou travay jodi a, se moun w ap rankontre, epi konsa pou n ale. Bon, kòm ou egzije m prale, men ou gon jan pou prezante kay yon moun, paske jan w prezante w e konsa yo resevwa w, ou konn sa? M konn sa w di a, men w konnen tou, moun nan yo menm, tout moun bezwen travay. Sa vle di m pa vle pou nou pèdi tan la pou l ta chanje ide. N ap tou ale? Enben ann ale non cheri. Mèsi anpil wi kòkòt. Oh Bondye, mèsi anpil. Oh, antre non. Mèt antre, m ap fèmen pou ou. Mèt mete nou alèz wi. Mèt chita. Kòman nou ye menm? Nou anfòm? Nou anfòm wi, gras a Dye. Ay, bon nou la wi, n ap swiv. Bon, mesye Aby, m vin kote w la, paske w konnen e mwen w te bezwen pou travay la. Anfèt, ou konnen m te di w m pa t ap ka deja. Sa vle di ke m mennen zanmi m nan pou ou. Ok. Men l se yon bon moun. Ou ka fè l konfyans, pa gen pwoblèm. Tout sa w ba li. Bon, depi se ou menm ki di l se yon bon moun, m asepte paske m pa kwè ou t ap mennen nenpòt moun bò isi an, paske ou konn ki tip de moun mwen ye, ki tip de moun madanm mwen ye tou. Èske ou konprann? Bon, madam, non pa mwen se Aby, e ou menm? Mwen se Niniz. Ok, madam Niniz. Bon, ou kapab wè kay la, kòman tout bagay ye, gen travay pou fè. E menm jan Rose sot di m nan la, li di m ou se yon bon moun. Dayè, depi se Rose ki ban mwen, m gentan fè w konfyans. Kay la pral nan men w. Men pou kesyon afè prensip kay la, e kòman tout bagay ap ye, orè yo tou, tout depan de madanm mwen, ok? Se li menm ki pou l pale avèk ou, pou l di w kòman sa ap ye. E m ap voye l pou ou, epi l ap fin pale avèk ou. Mwen menm, m ap anndan, epi nenpòt bagay la, si gen yon bagay anplis, li ka rele m. Men, ou pa bezwen enkyete nou, madanm m ap vin pou l pale avè w, tande? Mèsi anpil, mesye Aby. M te kontan rekonèt ou. Bonsoir. Bonsoir, madame. Rose, kòman w ye, anfòm? Se madam nan sa? Wi, m te gentan pale a mari w, li di e ou k ap konkli avè l. Se kòman ou rele madam? Niniz wi madam. Ok, Niniz. Alò, etan done ke se Rose ki refere nou, m konnen ke li konn kijan fanmi an ye deja. Se li menm nou t ap pran, men pa rapò avèk aktivite pa l li gentan genyen, li pa ka ap travay. Kidonk, m panse Rose ap pale w tou, ki jan de moun ke nou ye. Men mwen menm sa ke m gen pou m di w, se ke travay lan, se pa gran choz. Ni mwen ni mari m, se de moun ki pa vrèman gen tan ke nou ye. Nou gen yon timoun, nou bezwen yon moun ki pou pran swen timoun nan pou nou, lè nou pa la, e ke pou fè travay nan kay la, tou sa. Pou salè lan, ou pa bezwen enkyete w, w ap gen yon bon salè. Mèsi davans, Madam Aby. Se vrèman, zanmi m Rose te gentan pale m de nou. Li tèlman pale m de nou, li te esplike m ki jan de moun nou ye, paske li konn ki jan de moun mwen ye. E mwen pa sèvi nenpòt kote pa rapò avèk prensip mwen, ou konprann, e m gon mach a swiv. Se sa k fè menm lè m ap pase mizè, m se yon moun ki nan mizè. M pa ka kache di nou sa paske nou gentan vin yon fanmi kounye a la. Li di m kote l ap mennen m nan, se tankou yon fanmi jan m di an. Ya, ou p ap gen pwoblèm. Nou, isi an nou pa fè diferans avèk kòmsi sèvant e ke moun kay. Depi ou la, sitou ou te kapab manman m, ou aje, se si ke w ap jwenn respè a pa bò kote nou. Mèsi davans, m espere nou p ap regrèt. Ok, dakò. Se yon plezi, ebyen demen si Dye ve, n ap tann ou bonè. Mèsi anpil wi madam. Pa enkyete w. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi Rose. Nou pa gen pwoblèm. Dakò, ebyen nou mèt ale, jan m di nou an, ou gentan konn adrès lan, demen si Dye ve, 7 è. Dakò, mèsi. Mèsi madam. Ebyen, bon m al met tèt mwen deyò. Dakò madam. Mèsi wi madam. Pa gen pwoblèm. Niniz, e pa ti kontan m kontan non travay sa w jwenn nan la. Cheri, epa w ap di si w kontan, ni mwen menm tou wi chouchou. Ou pa sonje lè nou t ap pale dènyeman m te di w sa? Lafwa avèk kwayans, pa gen bagay ki ka fè w pèdi espwa non depi w gen de bagay sa yo, lafwa, kwayans, pèseverans. Ou pa imajine jan m kontan. Menm lè se pa anpil, men lè m touche sa m genyen an, w ap mete l sou pa w la, n a fè yon bagay. Annefè, se sa. Se sa. Se youn nan bagay ki fè m kontan plis paske lè tout chaj yo te sou ti pa m nan sèlman, nou te vin parèt sanse. Li te minim. Ya. Epi vin men pa w la la kounye a. Wi, mete pa m nan sou pa w la la. L ap fè kèlke choz. L ap sanble yon bagay. Ou kapab achte yon ti bagay anplis. Wi cheri, bagay yo ap amelyore. Wi. Menm lè se pa oke tout bagay ap oke, men kanmenm se pa t konsa sa te ye. Ou konprann? M kontan anpil. Menm jan w kontan, se konsa m kontan tou. Ya, m kontan. Kounye a, m pral aranje m epi pou m ale, epi ou menm ou pral nan degaje w. M deja swete w bòn joune, epi mwen menm m pral kontinye, m pral kòmanse, ou sonje jodi a n ap kòmanse? Wi. M pral kòmanse nan travay la jodi a. M espere Bondye m nan ap fè tout bagay pase byen. Sa w panse? Tout bagay ap pase byen cheri. Enben, cheri, m p ap ret pale twòp non, ou konnen premye jou travay ou pa ka an reta non. Wi cheri. Enben, ann degaje nou pou ale. Wi. Bon, mèsi. Bòn jounen, pa. Dakò, mèsi. Bye. Byen kontan wi ti travay sa madanm nan jwenn la. Bonswa Ninis, kòman w ye, w anfòm? Bonswa madam, mwen anfòm wi, gras a Dye ou menm? Bonswa madam, kòman w ye? Ninis, ou anfòm? Ninis? Latin madam. Ou ok? Wi m ok wi madam. Oh, ok. Vini al retire rad sou Mario pou mwen silvouplè. Wi madam. Mete sa anndan pou mwen. Ale non. Ou poko fè manje? Wi madam. E fèmen. Mete sou li bon. Ban m pran sandal la. Ok. Leve pye w. Ou anfòm madanm minis? Mwen anfòm wi pitit mwen. Poukisa ou mande m sa? Mwen tris. Vrèman? Wi. Bon, mwen anfòm. Mèsi paske ou mande m sa. Cheri. Cheri. Kòman w ye? Anfòm wi. Kòman jounen w te ye? Pa mal non. Sa w genyen figi w kankan konsa? Premye jou travay ou ta sipoze ban m yon ti kè kontan. M pa gen anyen non cheri. M jis tris. Non men poukisa w tris? Ou pa kab se premye jou travay ou, se kòmsi lè yon timoun t al nan premye jou lekòl li, li sipoze kontan. Se vre. Pinga e moun yo k pale lèd avè w non Niniz. Non cheri, Paske moun ki refere m nan travay la, se zanmi mesye an. Mesye an rele Aby. Se zanmi l, li te gentan di m, se yon moun yo se bon moun yo ye. Enben, èske se ou menm ki fè yon vye bagay? Non, bon ou konn kiyès mwen ye deja cheri, m pa fè anyen. Men sof ke, cheri bon ou konnen se konsa. Paske ou byen mande m. Pandan mwen nan travay lan, e gen yon bagay ki pase epi m jis gen yon presantiman. Epi depi lè m fin wè aksyon an, mwen tris. Sa fè m tris e sa fè m ap panse. Sa k pase menm? Èske yon malè k rive moun yo? Non. Ok, m vin, m vin dirèk avè w. Madam nan sot chèche yo gon pitit li lekòl, yo gon pitit gason alò. Li sot chèche pitit lan lekòl, epi li vini salye m, epi pandan l di ti pitit lan pou l salye m, lè ti pitit lan vin pou l salye m, cheri, li te mannik fè kò sou bebe pitit nou an. M vin gon presantiman. Depi lè sa, mwen travay paske m nan nesesite. Men kòmsi m pa gen, m pa santi m oke. Cheri, tout tan sa k sot pase a, pa di m ou wè pitit gason moun epi se avèk dyaman nou panse. Men pa gen anyen k di, ou pa, kòmsi ou gentan gen yon ide a kisa dyaman t ap sanble? Ki fè w wè pitit moun yo epi ou gentan panse avèk dyaman. Men cheri se pa mwen menm. M jis gon presantiman se pa mwen. Cheri, pran prekosyon avèk bagay sa. Talè w al gen presantiman w di an epi w al nan manyen pitit moun yo epi lòbèy pete lòt bò a. Men sa w di la konsa, kòman m pral manyen l, kòman manyen l? Non men cheri tande banm ba w. Sa sa vle di? Banm ba w. Si w di m ou fenk ale, ou annik wè pitit moun yo, epi tèt ou pati, se dyaman ke w wè. Men si sa plen de repete, sa kapab rive w al nan touche pitit moun yo. Lè m di w touche nan sans kòmsi ou dans les nuages, epi lè w ap pale avèk pitit moun nan, epi gen dwa, olye w rele pitit moun nan nan non l epi se kòman e dyaman ou tonbe w ap plede di. Moun yo ka panse tèt ou pa dwat, epi yo voye w ale. Se poutèt sa m di w fò w pran prekosyon. Cheri, m ba w verite. Efektivman, depi zye m tonbe sou timoun nan, se avèk dyaman m ap panse. Wè, men pwoblèm nan. Malgre m di w sa la. Men cheri, fò w te gentan konnen, sa se yon blesi ki p ap geri osi fasil. M konprann ou cheri. Li p ap geri osi fasil. M konprann ou. Men fòk ou kapab kontwole tèt ou lòt bò a. M kontwole l sa m fè. Se avè w m vin pale. Wi ou byen fèt ke se avè m ke w vin pale. Men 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 mwen di w fò w pran prekosyon avèk sa. Antouka cheri, si w vle kenbe djòb la, evite panse avèk bagay sa. Se sèl ti konsèy m te kapab ba w. Ebyen cheri, nou gon bagay nou ka toujou kontinye fè wi. Ede m kontinye priye. Men mwen menm toudenkou, ou konnen se pa yon bagay m ap kòmsi ka fè osi fasil konsa. Antouka cheri, men sof ke n ap priye, men ou konnen depi m wè timoun, menm lè m pa t gon presantiman de ti pitit la egzakteman, sa t ap toujou frase m. Paske m gon blesi. M konprann ou cheri. M pa konn kilè l ap geri. M konprann ou. Men mwen menm mwen di w, jere tèt ou lòt bò a. Ebyen ok cheri. Ok. Ebyen. Ou pa pral benyen? Al benyen non, ti rad sou ou al benyen. Fò m ta fè yon ti frèt wi. Ann ale. Se konte yo ba w aprann jodi a? Ou aprann konte? Wi. Ok, ann ale la. Uno. Oh, klas la te di konsa, fò nou kòmanse la. Ah, nan zewo a? Ehe, lè fini pou nou fini nan sa. Ok. Ale. 0, 1. Non, men se an espanyòl, cheri. Ah, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, bravo! Epa ou konn, epa ou, oh. Men kontinye kanmenm. Ale pou mwen, pou kont ou. Touche. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ann kontinye. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo! Mèsi. Kontinye. Ok. Pou kò w. Ok. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kontinye. 0, 1, 2, 3, 4. Ay. Sa w gen? Cheve m. Hein? Cheve m. Sa w gen ladan l? Talè ban m gade pou ou. Sa w santi? Li ap fè m mal. E vre. Tèt ou ou cheve w? Cheve w pa ka fè w mal pou w resanti l? Hein? Cheve m. Kòman cheve w fè w mal, cheri? Wi. Tèt ou fè w mal? Cheve m ki fè m mal. Non, cheve w pa ka fè w mal. Tèt ou. Ou konn gen tèt fè mal deja? Non. Hein? Non. Ebyen, ok. Kapab ou fatige, ou konnen, ou t al lekòl jodi an, epi ou tèlman renmen jwe, kraze kò w, sa ka ba w yon ti tèt fè mal. Pa enkyete w, w ap ok. Tande? Ok. Nou ka fè yon pase ankò, epi pou n tèmine. Touche. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bwavo! Ou konn leson an wi. Felisitasyon. Mèsi. Dakò cheri. Cheri doudou kòman w ye la? Ou poze? Kòman w vwa ye konsa? Ou genlè t ap dòmi? Non, jan m tande vwa w la, ou t ap dòmi? Sa w t ap fè la? Non. E pandan w chita, sa w ap fè la? Oh, ebyen n ap fè menm bagay wi cheri a. E panse m ap panse avè w tou, m di ban m rele w wi. Ou konnen depi m fè yon ti tan m pa tande w, m santi m pa byen. Ki bagay cheri? Kòman, kòman sa te mal fini a cheri? Sa l ye la Abi? Che, talè, baz. Abi, kisa l ye la? Che, baz, baz. Ah, cheri. Wi, alo. Jay, ban m telefòn nan. A pa non. Alo? Wi. Se kiyès silvouplè? Se kiyès silvouplè? Se madan Abi. Oh, madan. Ki bon vant ou la? Ebyen ou konnen m pa wè w. Fò m chèche wè kote w ye. Epi tou m pa yon moun ki engra. Si m te bezwen travay, se ou m te tcheke ou mete m nan travay mezanmi. Ou konnen nenpòt sa k pase. Fò nou pale. M kontan wè w, ou bèl wi. Oh mèsi wi ma chérie, ou konnen. Bondye ap fè travay li. Depi w kwè nan Bondye. Menm lè w wè bagay yo, lè w wè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. E sa k mennen w la menm? Sa k mennen m la, pitit, mwen gen yon bagay pou m esplike w. Paske w konnen nou toujou, non sèlman nou toujou pale, e se ou ki te mete m nan travay la. Sa k pase? Kounye a, gen yon bagay mwen remake depi premye jou m te antre nan travay la, epi m di non, bagay sa tèlman fè m tris, m di fò m vin esplike w sa. Misye gentan pase m yon fi telefòn nan. Wè se pa pou anyen m kraze telefòn nan nan figi w la wi. Men fanm ou sou li Meni, Meni Dabichi. E kwè w pat nan pale ansanm a manzè ankò. Sanwont. Èks ou te bon pou ou de konsa epi w vin antre anba fal mwen. E kwè w pat nan pale ansanm avè l ankò. W ap di cheri, tout, m te dèyè pòt la ap tande w wi. Ok cheri, m t ap pale avè l. Pa fout rele m cheri. W ap rele m cheri, w ap rele. Non, tande, tande. M t ap pale avè l vre. Men se li ki rele m, m ta pral. Epi kòman w fè je w chèch ou di yon patnè w t ap pale? Non, se paske m pa t vle eksite konsa. Se jis m ta pral tankou klase l. M ta pral di l konsa, m gen madanm kounya, pa rele m ankò, pa. E sa m ta pral di l la, wi? Oh. Sa vle di, Abi, lè w gade m, pa manyen m. Lè w gade m byen, ou wè w ka frenk pran m pou makak. Gade m byen pou w wè, Abi, si w wè w ka pran m pou makak. Se kisa l ye? Se depi lè m antre nan travay lan Rose, ou konnen istwa pitit mwen an ki pèdi. Se zanmi w yo te konn sa deja. Wi, m konn istwa sa, men m pa konn ki rapò travay la gen avè l. Non, men se pou tande m. Epi, depi lè m rive nan travay la, mwen jwenn moun yo gen yon pitit gason ki rele Mario. Epi, depi lè m rive a, m gon presantiman. Kòman w gen presantiman? Wi, m gon presantiman. Depi m wè timoun nan, kòmsi m santi sanm, kòm m gon presantiman, m gon pouse, m gon bagay k ap di m, ki fè m ap panse ak pitit mwen an. Depi zye m tonbe sou pitit la. Ah, sa vle di ou wè ti pitit la, kòmsi ou pa konnen ou te pèdi pitit ou a tou. Se pa timoun ou an, w ap toujou konsa. Non, pou mwen menm, mwen wè se pitit mwen an. Se sa k nan may mwen. Oh, kòman e pitit ou a? Gade m pou wè! Ok, ok. Bon, bon, Nou gon timoun n ap leve kounye a w ap fè tenten. Bon, m esplike w Ki egzanp w ap kite pou li la? Kisa w ap esplike m nan? M pa bezwen esplikasyon nan men w. Ou wè li gade kòman w ap moute. Kounye a si m al moute avè l tou pandan l rele m nan cheri dodo. Li p ap janm kite m an repo. Li pral di konsa m ap fè stil sou li. Jan w t ap pale ansanm avè l nan la? Se m oblije desann mwen dekwa pou m ka di sa m ap di l la. Si w pa kite m sa cheri m ok. Ban mwen, Abi poukisa w ap fè m sa? Kisa m fè w? Pouki w ap aji konsa ansanm avè m? Ou pa merite sa. Ou ale m mande w padon. Papa di moun mande m padon. M p ap janm fè sa ankò. Wè yon dènye fwa. Wè bon, wè vini monte w. Wè devan. M ap bloke l. Epi aprè pou debloke l. Wè li, wè li. Pa fè m sa, Abi, pa pran dwèt ou, pran dwèt ou cheri, pran dwèt ou. Pa fè m sa, mwen ki di sina nan pwen sa. Bloke l. M ap bloke fanm sou telefòn ou. Wè li men. Dja, ou padone mari w? Pa manyen m. Wi Abi, pa manyen m. Fout gate sa. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa bebe. Labi lage m. Ranje san w. Ok, ranje san w. Pa manyen m. Non, si m di w m p ap fè sa ankò, poze sa w genyen, ranje san w. Konbyen fwa w te di m sa? Vini, vini. Konbyen fwa w te di m ou pa Ex lan te bon pou ou konsa? Ok, poukisa w avè m menm? Ou wè pitit moun yo, ou di e pitit ou. Finalman, m pa di sa o jis se pitit mwen non, men m resanti sa, se sa m resanti, se sa m di w. Bon, konsèy pa m pou ou, m ta di w sa, veye w avèk pitit moun yo. Pa apwoche pitit moun yo non. Kòman w fè wè pitit moun yo pou di ou santi se pitit ou? Sa vle di pa la e pitit ou a ou vle dire? Se pa sa m di. Men jan w di m nan la a tou, se tankou se yon lougawou. Se pa sa m di w non, ou di m veye m a pitit moun yo. Men mezanmi. Men ou konnen m pa yon move moun. Dayè, lè w t ap prezante m moun yo, ou te prezante m kòm bon moun e se sa w konnen m ye. Men mwen di w sa m resanti. Paske depi zye m, menm lè timoun nan sot lekòl, m ap retire rad sou li, m pèdi. Tèlman m santi, pou mwen menm se sang pa m nan. Men, Niniz, pou dat ou pèdi pitit ou a, pou kounye a pou al travay kay moun yo, pou di se pitit ou, pa al fè bagay pou al mete m nan zen non. Moun yo se yon moun ki gen konfyans nan mwen menm. Ou wè depi lè m t ap pral avè w la, yo di sa. Yo konnen m pa ka ba yo move mo. M ta swete w pa al fè move bagay pou al, yo ka ba w prizon, sa w ap di la. Paske m renmen w, paske se ou m vle cheri. Vini, vini chita, chita, chita. Wè li ban m ti sa nan pye w pou ou. Wi, wi. Ou toujou ap fè bagay pou fè m fache aprè sa w ap pase m nan tèt. E pa vre non bebe. Mwen kwè m sou vi. Sa p ap janm rive ankò. Sa p ap janm rive ankò? Non. Ou pwomèt mwen sa Abi? M pwomèt ou sa cheri. Sa p ap janm rive. Tande? Masaj pou ou. Kouche, relax. Se pou sa m renmen w wi. Se pou sa m renmen w. Mete w alèz. Non. Ou konnen malgre mwen gen yon blesi, se vre, e ki nan kè m ki poko janm ka geri, se sèlman Bondye ki konnen kilè l ap geri. Men tèt mwen byen plase sou zepòl mwen, m pa fòl. M pa t ap kòmsi pral rapwoche pou fè timoun nan mal, men sof ke mwen di w, depi m wè timoun nan nan mwen menm, presantiman m genyen an, epi m gen yon pouse ki di m, lespri m di m se pitit mwen an. Se sa ke mwen di w. Ebyen cheri, ban m di w, antanke zanmi m, si m te resanti yon bagay, e fò m ta di w sa. E dezyèmman, se ou ki te mete m nan travay la. Men sensèman, fòk mwen te di w sa, paske mwen menm, pitit sa, mwen santi se pitit mwen an, mwen di w ankò. Kòm m di w sa, ou pa vle konprann mwen, antanke manman, pou konn sa m ap travèse, nou kite sa, m ale. De tout fason, m prale. M ale wi cheri doudou. Ben, sa m fè mete w deyò? M pa panse sa ka mete nou nan pwoblèm non, sa w gen pou pa mete m deyò a? Non, m pa mete w deyò. Bonswa Dòk. Bonswa madam Louise, kòman w ye? Mwen anfòm gras Bondye, ou menm? Mwen anfòm. Kote w m ap vini epi pandan m ap parèt epi m tou ap sòti nan biwo w. Bon pa gen pwoblèm non, e kote w pase a m te soti anndan an. Ok. Ou pote Wi mwen pote l. M pa t ap pa pote l jan m bezwen bagay sa an ijans. Sa se li menm? Wi. Se jan ke m te di w lan, se sa k fè w wè m fè rapid paske m bezwen konnen èske ADN sa se menm avèk ADN pa m nan e m bezwen l an ijans. Pa gen pwoblèm madanm Louise. Nenpòt lè l prè n ap fè w konnen. Ebyen ok. Dakò. Men ou di m nenpòt lè w prè. Non, m pa di nenpòt lè m prè. M ap jwenn li tousuit, non? Lè l prè. Paske se pase m pral pase l nan yon laboratwa. Ok. Depi l prè, n ap fè w konnen. Dakò, dòk. Dakò. Dakò. Mèsi wi pou vizit la. Pa gen pwoblèm. Dakò. M ap tann apèl ou wi. Pa gen pwoblèm. Orevwa. Alo? Alo, madam Denise? Rezilta a revele ke ADN yo se menm bagay. Bon, m panse ke nou tout ki la, nou konnen bi reyinyon sa, espesyalman Mario e Chéri, nou konnen kisa ke nou deside fè. Paske nou kapab di se sèl ou menm Bondye ban nou kòm pitit. E ou fè fyète nou antanke pitit tou. Pa vre? Oh, mezanmi, chak jou m ap di l sa, m fyè de li. E manmi, papi, mwen menm tou, m vrèman fyè dèske se nan yon fanmi konsa ke Bondye te rann mwen pran nesans. M vrèman fyè de nou tou. E m renmen nou anpil. Merci beaucoup. Mesye Greg, m panse w ka pase a laksyon kounye a. Ou gen yon bagay ou t ap di la avan? Bon, kite Greg fin fè sa l ap fè yo, aprè, si gon bagay n ap ajoute, n ap mete l. Ok cheri. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, e n ap pase a laksyon. E Mesye Aby, w ap siyen la pou mwen, epi w ap fè rès swivi yo pou mwen. Ok. Ebyen ok, m ap lèse nou. Byen, avoka. Madam. Yeah, n ap fin pale tande pou tout lòt bagay yo. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò. Fèmen pou nou. Bon, cheri, se te rèv nou pou tout bagay te rive nan pwen sa, jodi an tout bagay fèt. Bon, Mario, mwen kwè nan ou. Mwen menm espesyalman, m fè w anpil konfyans, paske nan moman la, ou se yon nèg a matirite. E pa paske ou gentan ap pouse ti bab yo, non. Jan w konpòte w nan kay la, dèfwa m konn ap swiv ou byen. M konn wè ke w se yon moun, lè pou fè yon bagay, ou mete gason sou ou, ou responsab. Se yonn nan rezon ki fè jounen jodi an, nou fyè pou nou pase tout antrepriz yo sou non w. Dayè, se ou menm ki pral dirije tout bagay. Okontrè, m ap la pou mwen, pou m swiv. Men tout bagay. Se tankou n ap asistan. Wi. Men kounye a m pral kraze pye m la pou m ap tande Mario k ap pase lòd, k ap di fè sa, fè sa, epi sèlman pwogrè. Wi. Men manman m ak papa m nou ye, nou pap ka anba m, n ap toujou anlè m, m ap toujou mete nou an valè. Se nou k an premye. Non, non, ban m tou ba w yon konsèy. Ou wè nan kesyon biznis, se vre respè a konte. Men si mwen a manman w ta sòti pou fè yon bagay ki ò biznis lan, pran responsablite w. Pa t kesyon manman, papa, zanmi, madanm, non. Ou dwe pran responsablite w pou sa k nan men w lan, se moute l dwe moute, l pa dwe bese. Li pa dwe desann. E youn nan bagay tou, tande wi, pa kite fanm pran tèt ou. Ban m tou ba w yon istwa. Sonje lè mwen fèk pase kòm direktè, konnen se nan travay la m te kot a manman w. Epi kounye a la manman w wè m ap pale avèk sekretè a, l al dèyè moute. M just m klase l. Li vin lakay la, l fè prèske semèn pa pale avè m, li di m konsa ke wi, wi m met travay anlè l, m bagay. Se aprè li vin ap konprann. Travay ret travay. Epi lè m rive lakay, m mande l eskiz. Èske w konprann? Men travay ret travay, lanmou an, li gen lè l. A vle di pou m montre w ke si tankou la manman w ta soti pou kraze antrepriz lan, ou dwe kanpe dan. Fòk ou sove antrepriz la. Mwen menm tou, m ta soti pou m kraze l, se pou kanpe dan. A vle di, pa bay okenn moun pye sou ou. Sa w ap fè l, w ap fè depi l bon. Ok papa, ou vle fè m konprann ke nan biznis, Pa gen fanmi, pa gen zanmi. Pa gen zanmi. Biznis rete biznis. Sinon, ou deja ou deja fè fayit. Yeah, a fòs ou la ma. Ou fè fayit. Ou pral nan pitye pas pou ki, paske se manman, paske se papa, paske se zanmi. La famille Jean Claude, se konsa antrepriz yo a koule. Vwala. E nan bagay zanmitay, fanmi, tout bagay koule. Kounye a gade kiyès moun y ap mande kòman se nou menm. Bon, antouka, manman, papa, m kapab di nou ke mwen retni tout leson yo. E dayè depi nan timoun mwen, se nou menm ki te toujou la. Depi lè m gen bon konesans mwen, nou te toujou ap gide m, malgre m konn fè ti dezòd, nou tape m, men nou toujou fè m wè yon vrè rezon. E jiskaprezan, malgre m ap antre nan laj adilt mwen la, nou toujou la avè m, n ap gide m. E se yon fason pou m di nou ke mwen fyè de nou, pa gen anyen m panse ki ka separe nou, ok, nou sou kè m pou lavi, m pa wè kisa m ta bay pou m ta rekonpanse nou pou edikasyon ke nou ban mwen, pou gwo lekòl nou peye pou mwen, pou fason ke nou elve m, franchman, m fyè de nou e m pwomèt nou ke tout sakrifis nou fè yo, nou p ap regrèt yo. Se dènye pawòl sa nou t ap tann nan mou. Apa de sa, mèsi yo pa vo anyen paske se devwa nou. Mèsi yo vo. Nou gen yon pitit ki rekonesan. Bon, cheri, M pral chèche chanpay, fòk sa fete. Niniz? Wi madam. Vin pale w silvouplè. Men mwen wi madam. Manje a bon? Wi. Ok. Tande non Niniz. Etan done ke w ap travay ansanm avèk nou isi a lontan sa, ou ede nou ansanm avèk Mario, pran swen li tout bagay. Malgre m konnen m gentan peye w, men m te vle fè yon jès anplis. Parapò avèk sajès ou, fason ou trete pitit mwen, e fason ke ou trete m malgre ou granmoun, men kanmenm ou gen respè kòmsi pou nou menm ke w ap travay ansanm avè l la, nou tankou yon fanmi. Sa vrèman fè m plezi. E vre madam? Oh, mèsi anpil wi madam. Pa enkyete w ma. Mèsi anpil. Zanmi m nan te di m e bon moun nou ye. Bon moun nou ye vre wi. Paske madam, m ka di w sa paske se fi parèy mwen ye. Sa fè lontan bagay yo vrèman pa t oke pou nou. Depi lè mwen jwenn travay sa isi a lakay ou madam, bagay yo mye pou mwen. Sa fè m kapab lonje men bay anpil ti fanmi m. E menm mari m, li nan yon ti djòb ki vrèman minim. Men se depi lè m vin la, bagay yo yon ti jan chanje pou mwen. E vrèman, gade sa, gade yon sipriz ou ban mwen. M felisite w. Mèsi anpil, madam. Alò, m vrèman kontan kontribye nan chanjman ki fèt lakay ou. E rezon ki fè m plis konsa avè w, se paske ou pran swen Mario, se tankou se te pitit ou ke l te ye. Depi moun renmen pitit mwen, w ap manje de je nan tèt mwen. Mèsi, al degaje w tande. Mèsi anpil, madam. Mèsi anpil, wi. Mèsi anpil, madam. Ok, ale non. Mèsi. Ok, manmi. Mesye Mario men dlo a wi. Mèsi Niniz. Pran mwen silvouplè. Mesye Mario, m gon pawòl m te vle pale avè w wi. M pa konn si w ka ban m opòtinite silteplè. Bon, malgre m vrèman okipe la, m wè se pou premye fwa w mande m pou pale avè m, pa gen pwoblèm ou mèt chita. M ka chita? Wi, ou mèt chita. M ka chita la? Vini non. Mèsi. Eskize m wi mesye Mario. E Depi lè m vin travay la, kòmsi m gon presantiman de ou menm. Wi. Ou pa ta renmen m kòm manman w? Kòman sa? M pa fin twò konprann. Wi, pa rapò avèk sa m resanti. Ah non, e, madam Niniz, eskize. Si se pou kòmsi fason ke ou ye nan kay la avè nou, e tankou e manman m ou ye. Paske depi m piti, se ou m leve jwenn k ap pran swen mwen akoz tan ke manman m pa t genyen. Kidonk ou sèvi m yon dezyèm manman. Ou pa t menm bezwen vin mande m sa ankò. Manman m, manman m, vrè manman m, Jess. Ah, ok. Sa vle di ou menm ou sèvi m kòm yon dezyèm manman, lefè ke w ap travay isi a, se ou k toujou reponn a bezwen m yo. Lè m te timoun, manman m di m se ou ki konn prepare m pou m al lekòl. Vrèman. Men m gen yon lòt istwa m te vle rakonte w. M ap tande w. Se sa menm ki pouse m di w sa. Paske mwen te gen yon pitit, epi bagay yo te vrèman pa t bon pou nou. Epi, mwen menm a papa l te vin nan diskisyon. Epi papa l te menm mete m deyò avè l. Joye, bebe ap rele la, ou pa menm okipe l, ou pa pran l, ou pa fè anyen. Epi tou depi maten m di w pou ban m kòb pou m al achte lèt pou timoun nan. Ou pa menm okipe m, gade timoun nan ap kriye la, ou pa pran l, ou pa fè anyen. Hein? Bon Joy, ki kè w genyen? Pou bebe ap kriye la devan w nan, ou pa kyè de li menm? Pandansetan m mande w, ou konnen lèt timoun nan fini, jèbè l fini, tout bagay fini. Menm daypè timoun nan pa genyen. Lè m di w pou ban m kòb pou m al achte yo, ou move sou mwen, w ap joure m, w ap fè kòlè sou mwen. An kòmsi lè m ap joure m m ap fè kòlè a m pa gen rezon? Èske m pa gen rezon? Èske m pa gen rezon? Kòman w fè gen rezon? Kote w jwenn ak rezon sa a? Men m te di w ke pou pa t kenbe l wi. An! O kisa? Men, cheri, ou konnen trè byen ke afè m pa t bon. Ou konn bagay yo te difisil. Ou serye? Nan kisa m serye a? M pa t ko pare non mwen menm. Joye? M potko pare. Ou te di m pou m pa t kenbe l? Konnen w ap mande m Qu'est-ce que ça veut dire? Kòman ou te di m pou m pa t kenbe l? M te di w pa t kenbe l cheri, paske bagay yo pa t bon pou nou. Pandan bagay yo pa t bon pou nou an, nou pa janm fè sèks? Bon, w te konnen bagay yo pa t bon pou ou, ou te pran fanm? Mwen menm m te di w pou w te pran prekosyon wi. Poukisa ti grenn nan w pa t pran l? Bon, se ou menm ki gason ou pa pran prekosyon epi se mwen menm ou vle pou pran prekosyon an? An lè w ap vile mwen k konnen, kounye an se mwen w akize pa vre? Joe, kèlkeswa kondisyon an, timoun nan deja fèt, timoun nan se yon ti inosan li ye. Enben, timoun nan inosan li deja fèt aprè w ap pran swen li, ou oblije enplike m nan sa? Kiyès ki pou, mwen sèl ki pou pran swen l, se mwen menm sèlman ki te fè l? Joe ou gen konsyans pou dim paske m pat jete pitit lan w te dim jete a? Malgre w wè m pa jete l ou wè Bondye ba nou on pitit on biblo pitit konsa. Woy madanm, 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 madanm pe bouch ou. Ou kòmanse banm pwoblèm la kounye an. M te di w m te bezwen timoun? Hein? Èske m te di w m bezwen timoun? Ou lò ap nyenyenyenyenyenyenyenyen nan tèt mwen. Ou pa gen kòb pou achte lèt sesi sela, ou pat konnen m pat genyen? Ou lò ap pandan merde bounda m nan. Oh oh. Sa w pa demaske kò devan m avèk pongongon w lan? Se sa w di Joe? Demaske kò w la, ban m la. Se sa w di? An bò kay lan? M di w ban m la. Bò kay lan ou serye? Ok mèsi. Joe di m bò kay la avèk bèl pitit sa Bondye ban nou an wi. Madanm tanpri ban m la. Anmerde zòrèy mwen avèk yon timoun. Epi pandan m te ale sou yon ti palke, m te depoze timoun nan m al pipi paske m pa t ka rantre ansanm avè l sou ban. Epi se konsa. Lè m sòti nan beny nan, mwen pa wè timoun nan. Joe! Joe, m pèdi pitit la! Kòman Joe pèdi pitit la? Sa w di konsa a cheri? Joe, m pèdi pitit la! Kòman w pèdi pitit la? Se yon jwèt li ye? M pèdi pitit la! Joe, m pèdi pitit la! M pa konprann sa w ap di a, kòman w pèdi pitit la? M te sou plas la avè l, li nan men m. M fouti depoze l, aprè sa m ap chèche l m pa wè l. Sa w ap di? Joe! Se men pou jan pou jan vakabon ap vòlè pitit moun nan lari epi kounye la w al depoze yon timoun konsa cheri? Joe, m pèdi pitit la Joe, ou wè sa w fè Joe? Kòman sa mwen k fè sa? Sa w ap di konsa la cheri? Kòman w fè e mwen ki fè a? Sa w fè Joe? M pèdi pitit la! Cheri, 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 cheri. Ah cheri. Ann al gade kote, kote, kòman sa pase. Vini, vini, ann al gade sa k pase. E aprè tout. Aprè dèzane, m kwè sa fè 18 ans de cela. M pa bezwen di w kòman m ye. E depi lè m vin travay la, mwen di w sa, mwen gen yon presantiman. E m si e sèten se ou menm. Kòman sa? Wi. E m gen prèv de sa m ap di w lan. Talè, Madam Niniz, aprè tout sa w rakonte m yo, ou vle fè m santi ke pitit sa ke ou te kite sou yon ban, ou t al nan douch, patati, patata, sa vin gen 18 ans de cela, se mwen menm? Wi. Ok, m se pitit ou? Wi. Poukisa w oblije ri? Non, m oblije ri paske m wè w sanble yon moun tèt ou pa dwat, machè. Se kòmsi se nan jwèt w ap pase m nan soufrans mwen ye. Non, li plis sanble se ou menm k ap pase m nan jwèt, Niniz. An sa vle di m kite travay mwen m ap fè pou m tande w, epi se sa w vin rakonte m. Wi, sa vrèman enpòtan pou mwen menm. Ke m se pitit ou? Wi. Niniz, èske se paske ou kòmanse antre nan laj, ou kòmanse gen pwoblèm memwa? Bon, ta sanble pandan m kòmanse antre nan laj lan, memwa m pi fidèl. Tèlman mwen sur se ou menm. Ok, m konprann. Sa vle di ou fè tout tan sa a, w ap travay isi a, jis pou w ka abouti avèk yon pwen pou vin pwofite okazyon pou di m se pitit ou, paske w aprann ke paran m vire tout byen yo sou non m, sa vle di la ou ta vle pou m ta pitit ou pou ta pwofite, pou ta jwi de byen sa yo. Niniz, poukisa w pa jis mande m sa w bezwen an? Ou bezwen yon kay m pa gen pwoblèm m ka m ka fè w favè a, m ede w peye yon kay oubyen achte yon kay oubyen fè w fè w jwenn sa w bezwen an. Men w pa t oblije vin di betiz sa la machè. Kòman pou s on sèvant pou ta manman m nan? Wè la m t Kite m pale. Mwen k pale wi. M twouve w frekan anpil. Ou depase limit ou. Ou pa wè dam ki manman m nan ou pa wè kòman l ye? Ou s on sèvant Niniz. Kòman w t ap fè manman m? Fanmi m rich ou menm ou pòv w ap travay lakay mwen kòman w t ap fè manman m? Franchman ou dekontwole m avèk sa w di a. M te respekte w men la w pèdi respè a. Ou vin fè m wè w tankou yon moun ki vle pwofite de byen ke paran m genyen yo. E poutan, menm si w wè w pale konsa, m pa tèlman blese ke sa. Paske m santi se Bondye menm ki te voye m travay kay manman w ak papa w pou m te retwouve w. Niniz, poukisa menm Bondye sa pa fè w rich, li pa fè w gen lajan? Pou pa vin fè sa wap vin fè a la. Lajan pa fè moun rich mesye Mario. Epi mwen menm m rich, paran m rich, fanmi m rich, ou arive ap travay lakay nou. E si w ka jwenn aksè pou wap pale la konsa, se paske nou nou sipòte w, nou ede w. Bon m aksepte tout repwòch yo. M aksepte repwòch yo. Tout jan w minimize m, m aksepte l. Men m kwè nan sa m ap di w lan. Franchman, ou enève m, ou gate sanm. Ou pèdi respè w te gen nan men m nan. Apati de jodi a menm Niniz. E m ap fè manman m mete w deyò la. Kòm se yo menm m te vin jwenn ou la, m p ap fè lame pa m non. M te ka pran m tou mete w deyò la. Men m p ap fè l non. M pral pote manman m plent pou ou, pou l klase w. Ou pa kab vin di w se manman m machè. M ap fè yo fout ou deyò isi a. Eskize. Èske se vre Bondye? Pou sa m pa ka kite avè w la, ou konn jan lè w moute anlè. Ou dodo, ou fout mwen elikoptè. Oh, fè m fatige. Pran tout ji m. Fè m grangou, pa gen anyen non. Non, non, bebe. Leve w manje. Ok, bebe. Oh, bebe. Kòman w ye la? Anfòm? Pa manyen m, sot sou mwen. Oh, oh, sa fi sa gen la? Sa sa ye la? Abi kote w soti la? Hum? Kisa sa ye? Sa yo ye? Men yo sa l ye? Ki tenten sa? Kounye a fanm ou gen nimewo telefòn mwen pou l menm ap voye foto kote l ap fè bagay ansanm avè w? Cheri. Pa frenk rele m cheri. Abi kisa w te di m? Ou konnen m pa janm vle fè yon bagay konsa. E sa k fè w fè l? Se yon erè. Abi jan w te ye a la se yon erè? Abi ou serye? Mwen menm Jess w ap fè sa? Mwen menm Jess, si w pa t renmen m ankò, ou te ka nik di m sa epi an granmoun nou t ap separe. Kòman m pa renmen w ankò a cheri? Ou gen kè w fè m sa? Kòman m pa fè w anyen ki mal. Ou bliye tout sa m fè pou ou, Abi akoz de ou menm jounen jodi an la si yo te kenbe m m te ka nan prizon wi. Ou konnen m pa dakò lè moun ap repwoche m. Lè ou pa vle yo repwoche w pou fout fè respè w. M pa dakò lè moun ap pale nenpòt jan avè m. Si m fè yon bagay, se pou poze w pou n regle sa. Nan kisa w pral poze m nan la? Se yon granmoun sanwont ou ye. Ou te fout di m ou menm ki granmoun sanwont lan. Ou sanwont tou. Akoz de ou, m al vòlè yon timoun. Sa se ou m te vwal vòlè pitit pou mwen. M te vwal vòlè. Si w te voye m al vòlè? Men w chòche. Kounye a moun ap fè afè kwa m ap vin pale an grimas ou la. Pa bliye. Se ou k gen pwoblèm fè timoun, m te ka al fè nenpòt vakabon nan lari a gwòs mwen epi m fout ou kout pitit la. Manti, manti, manti. M t ap fè fyèl ou avè l. M al met on manman nan soufrans pou pitit li. A se ou k al vle fè l. Sou on plas piblik ankò. Ok, ok, ok. Ou pa panse yo te ka wè m? Èske m te vle vòlè pitit pou mwen? Wi, m te wè lapèn, m te wè tout dekourajman ou pa t ka kite m avè lapèn mwen? Epi w te fout tiye tèt ou. Ki mele m? Lè konsa tout bagay t ap fini, pale anpil sa jounen jodi a pa t ap fèt la. Li pa t ap fèt? Oubyen w pa ka kenbe grenn ou nan pantalon w? M pa fout satisfè w? M pa fè pou ou ase? Kisa w te bezwen nan relasyon sa m pa fè pou ou? Hein? M met on manman nan soufrans. M santi ki doulè l lè l wè l pa wè timoun sa. Jess sa se afè pa w, paske m pa t vwal vòlè menn. E sa pou w te di vre? M rema, m wè la m rann kont si m te pran prizon m t ap pran prizon pou kont mwen. Ou t ap still ap banbile nan bòbòt lòt fanm nan. Gade figi li. Ou pa ka kite l konsa? Ou pa ka kite l konsa epi sa w te bezwen la? On ex ex ex. Wè depi on moun ou e nan bagay koze tou nan ex ou ye lavi w fini. Kon lavi m fini. Lavi w fini. Ou wè ex sa ou pa ka dekole nan po devann nan e koz li menm ki fè w pa ka fè timoun. Se paske akoz ou menm tou k fè l fè m sa. Se ou menm paske m te chwazi w. Sanwont. Sangwèn. Ou tande tout sa k t ap di yo? Wi manman, m tande tout bagay. M konn tout verite. Kòman sa? E m konn kiyès ki vrè manman m. Mario, tande cheri, kite manmi pale ansanm avè w. E. Manman, ni ou ni papa m, nou pa bezwen vin fè sanblan la. M panse ke m ase gran. M pa konnen poukisa nou te kache tout verite sa yo pandan tout tan sa. Mwen menm ki te panse ke se ou menm ki vrè manman m, M atache avè w, ou menm tou papa. Tande Mario, m gen dwa pa mete w. Bon sa k di w e sa w ap di yo? Kote w jwenn bagay sa yo? Men m te tande diskisyon nou t ap fè anndan an. Nou se, nou, tande. Ok, ou gran, m panse ou tande sa, m pa ka vire l yon lòt fason. Mario, Se vrè ke m konnen m pa mè biyolojik ou, men m se manman w. Se nou menm ki grandi w, mete w lekòl, fè yon seri de bagay pou mete w nan nivo w ye a. Yon manman se pa sèlman lè w pouse yon timoun, men nou pran swen de ou, tout bagay sa yo, sa vle di se nou menm ki paran w. Wi manman, tout sa w di yo se verite, pa gen dout sou sa. Ou se manman m. Men sa k pi fè m mal la, mè biyolojik mwen an, moun ki ban m nesans ki mete m sou tè a aprè Bondye a, li se sèvant k ap travay lakay mwen. Oh non! Oh non! Se pa vre, cheri. Tande. Sa Mario ap vin rakonte la? Kote w jwenn bagay sa Mario? Mario ban m esplike w baz mwen. Pitit gason m. Manman biyolojik ou, men li. Papa biyolojik ou, men mwen. Ok? Pa okipe moun k ap ba w. Ki moun ki jwe nan tèt ou? Papa. Ou ase gran pou w ap kite moun jwe nan tèt ou. Dyaman? Ninis? Mario? Kon gon sèvant k ap travay lakay mwen fè manman. Non papa, sispann trete manman m de sèvant. Epitou sèvant pa gen pitit, mesye Aby? Sèvant gen pitit. Wi, Dyaman se pitit mwen. E mwen gen tout prèv. Dyaman se pitit mwen. Dyaman se yon timoun mwen te pèdi. Yo te vòlè l sou yon palkè. E se sa se ti rad de rezèv mwen te genyen pou timoun nan. Sa fè 18 an de sla. Se ti rad sa, a chak fwa m ap kriye, k ap m ap seche dlo nan zye m. E sa se prèv ADN. Nou ka verifye sa mwen silvouplè? Ou mèt gade l manman ou pa bezwen pè ou mèt gade l. Non. E se si fòk mwen di nou sa, depi lè m te vin travay isi a, mwen te gen yon presantiman. Premye jou m vin travay isi a, mwen gen yon presantiman. Lè m rive lakay mwen, papa Dyamann poze m kesyon jan ke l te wè m tris, e m te vrèman tris. M pa t wè kòman pou m te esplike l istwa la. Men kanmenm m te oblije esplike l li. M te di l, wi m resanti Dyamann se san m, Dyamann se pitit mwen. Manman. Kite m pwofite okazyon sa pou m mande w padon pou fason m te pale avè w avanyè a. M mande w padon, manman. E m kontan retwouve w, m kontan gen w nan vi m. M mande w padon pou paske w ap travay lakay pwòp pitit ou kòm sèvant. Apati de jodi a, manman, ou pa yon sèvant ankò. Ou se yon rèn. Pa enkyete w cheri, se pitit mwen m te bezwen retwouve. Se nan kè m pou ta ye, pou w wè jan kè m kontan. E m te toujou met espwa m ap jwenn ou, paske m te di papa w sa. M te di m ap kontinye priye. E men Bondye fè m jwenn ou cheri. Madam Niniz, m vrèman dezole lefètke m te mete lapèn nan kè yon manman pandan 18 an. Padon. Pa enkyete w madam Aby, lesansyèl m te toujou ap priye pou m te rejwenn pitit mwen an, paske m pa t janm rete kwè pitit mwen an te mouri. E men Bondye fè mèvèy sa a. Bondye fè travay enkonparab la. M kontan sa. Ok cheri. Ebyen apati de jodi a mwen gen 2 manman. Nou se yon fanmi. M kontan sa. M vrèman kontan.